Talè la. Al pran chèz la vin met la m pale. Kote w te la Erika? Bebe, kòman w ap di m kote m te a? Bon, konnen kay Malia m te m t al dèyè kòb la. Kay Malia w te ye? Wi cheri. Ban m poze w yon kesyon Erika. Kisa w manke m pa ba ou? Bebe! Wi. Ooh, bebe, m tèlman kontan wè w la cheri. Hello, men tout sa m fè pou m twouve w m pa ka jwenn. Ooh baby, ou vrèman manke m tou wi cheri. Ou gad kijan w vin bèl. Baby e pa fòt mwen, m pa vle w panse ke lage m lage w non. Okontrè telefòn mwen pèdi. Epi tout moun mande pou ou yo di m yo pa rekonèt. Aprè sa sa w regle menm? Oh cheri, m panse kite w kite m wi, ou vin gate m ou lage m wi cheri. Non baby, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. An palan de sa cheri, pawòl di m in love la bay nan. Byen okontrè, depi lè w fin di m pawòl sa, m poko janm kwaze a m in love. Son pèsonaj m gen ansanm avè l. Epi m rakonte l istwa epi li genlè li t al kot m in love. Men depi jou sa m poko janm kwaze a m in love. Oh baby, enben li genlè al di l sa. E pa de dega non m in love kwaze avè m nan lari a l pa fè. Li bat mwen, li frape m nan mi wè, li menm arive blese m wi. Ou serye? Ou di Menlove ki konsa? Sa fè m toujou ap di w pridan avè l la, li mechan cheri. Non Menlove, si w fè bagay serye. Non, jwèt la ap chanje faz wi. Se konsa menn, oh. Konsa l maltrete w? Wi. Ou vrèman fè m sezi wi. Epi lè w te di m sa, m pa t bay sa twòp enpòtans non. Wè se kounya m wè sa w t ap di m yo e verite. Menlove pwouve sa e sa w di a. Tèlman se verite cheri li menm fèm menas li di si tout fwa sa l tande a son verite lap fini avim sim pa bal zòn nan fòm tou bal zòn nan wi. Ou pa manke anyen, ou banm tout sam gen bezwen, sa ou bezwen. Èske w byen pran sans sa w di a? Ou tande sa w di a? Sa w di a al repete nan zòrèy ou. Ou pa manke anyen. Men kounya la, Poukisa w fè bouzen? Oh. Poukisa w di m bagay sa? Kote w jwenn avèk kesyon sa w poze m nan? Sa w t al fè nan klèb kote w te ye a? Oh. Kote w jwenn pawòl sa w ap di m bagay m t al nan klèb? Kote m ap jwenn pawòl sa m di an? Kote m jwenn pawòl sa m di an? Kòmsi talè ou sòti la, epi sòti sòti la ou te di m w al dèyè lajan, w al dèyè kòb Kamali a, epoutan se randevou avèk yon nèg ou te genyen pou te al nan klèb. Kòman kòman m al nan randevou ansanm avèk. Ou pa vin ouvè bouch ou la pou vin di ou pa t al nan klèb non. Sa vle di moun k ap, moun ki te di m, moun ki vin di m sa la vle di e manti l ap bay sou ou? Bon m pa konn kiyès ki vin di sa men Ou konnen, ou konn, bon m pa menm fè anpil tan deyò a la, m di w m al dèyè yon kòb la deyò a la, bwa Malia, yo gentan vin di konsa m te al nan yon klèb, avèk kiyès m t al nan klèb la? Ban m di w yon bagay Erika, m santi nivo w prale la, chèn w ap pran la, toujou kòmanse twòp pou mwen menm. E pa gen sa yon moun ap vin di m la de ou m p ap kwè l non. Ou konn sa k fè sa? Ou sonje notre jou, lè m te vin la a, ou te fè jounen la a. Alò, m di ou te fè jounen la a, m pa t konnen. Paske, men m te kite w la. Lè m te di w m antre la a, m pa t jwenn manje, ou te di m konsa, al moute fou a pou m te al fè manje mwen menm. Tandiske m te kite w la, ou te fè jounen. Depi lè sa a, m te kòmanse sispèk. Talè, talè. An si m soti nan lari, m vini m di w konsa ke m pa t la, lè m vini m di w m pa t gentan moute sou dife, ou vini ou di m ou grangou. Ou ka moute sou chodyè w al fè manje, sa pa anyen. Men ya, se la m pral di w la. Pandan ke mwen m ap bourike pou m chèche vin pote nan kay la, epi ou menm ou chita la a. Ou chita la ou pap fè anyen, epi lè m vin sot nan lari a, tou sot, tout sot fatige m al chèche manje pou nou jwenn pou nou fonksyone, epi lè m vini mwen pou al monte ankò m fè manje. Sa vle di pandan tout jounen an, ou fè, ou fè, ou fè tout tan w avèk, avèk, avèk nèg ou m pa konnen kote w te ye a, kounye a w pral di m konsa, e mwen pou te monte fò m fè manje. Kounye a, soti m annik soti la, yo gentan vin fè tèt ou. Kòman tèt mwen vin fè a? Eka, ban m di w bagay, mwen menm, Depans m fè nan ou yo mwen, pou eta m te bon, m pap pèdi yo non. Si w konnen wap vin fè w ap vin fè yon kaka la yo k ap wè l. M p ap vini la tankou m ap redi, m ap redi, m ap fè sesi, m ap fè sela, m ap fè dòt. Ou p ap menm ap travay mwen k ap fè tout bagay pou konnen. Ou pral pran nèg ou vin pou al banbile non. Sa vle di yo annik rele w yo vin di w yon bagay ou vin moute sou mwen. Pa nève m non. E wè si w ap nève m la li p ap bon pou ou. W ap jwenn nèg ou, w ap jwenn nan kote w te ye, m pa konnen. E ban m di w bagay. Si w konnen w ap fè bouzen m ap kenbe w wi. Paske moun ki vin di m nan li p ap ban m manti non. Se lè l ap fè kontinye. Moun vin di m p ap ban m manti non. E avan ankò, m t ap pale avèk ti dam nan, ou li vini ou pa pou pran l ou pati avè l. Sa vle di m pa menm konnen si l pa pran w nan makrèl ou tou. E menm yo menm nan. E menm yo menm nan. Ou pa bezyen mède kò non. Ou pa bezyen mède kò. E mwen menm m di w konsa, nan bat pou dò konsa, mwen bat pou m pa fini avè w menm. Ou wè m di w tou sa yon fwa. Men lè y ap kontinye ba w pawòl, w ap pran pawòl? An. Pa anyen non. E Nayou. E Nayou ki di sa wi. Paske li menm ki te pase lòt bò a fè m t ap pale ansanm avè mesye a. Kounye a l gentan rele Julio l di m m ta al nan klèb. E li ki pou vin di Julio sa, m ap tann li. Nenpòt kote m jwenn ansanm avè l, e mwen ki sa bon. E li ki pou di l menm. Ah manti misye ap fè. Ap fè lap di w wap bay zòn si tout pral pou konnen e verite wap bay zòn nan manti. Mwen ou mèt lage chay la paske ou mèt lage pwoblèm nan sou do m map jere sa mwen. Ok pa okipe misye kap baw presyon. Ou pa bezwen pè pou mwen ok cheri. Ou pa bezwen pè pou mwen mwen map jere tout bagay. Ok de jou ke misye ta gen malè touche w sèlman fèm konnen. Ok boo. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tande. M pa ka pa bay tèt mwen pwoblèm non se vi m ki an je paske ou menm ou pap rete ou gen pou ale. M konprann tout bagay. Ou pa bezwen enkyete w. Se kòm di ou mèt poze. M ap jere tout bagay. Ok cheri. Anvan m ale m ap jere tout bagay. M ta swete sa cheri. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. On kote m p ap twò rete non cheri. M te kontan wè w. Anben ok, n a pale sou telefòn baby. Pa gen pwoblèm. Ekri m wi paske ou konnen m pa gen nimewo w. Babay baby. Dakò cheri. Tè cheri mwen, mwen sot pase. Tout sa w rele m ou fè m vin la. Sa w gen? Ki pwoblèm? Dayou, Dayou. Avan lè nou te ale nan klèb la. M te gentan konn sa. Oh! Ou serye avèk sa w di m nan la? Kijan Julio fè konn bagay sa? E li konnen se avè m ou te al nan klèb la? Non, li pa konn si se avè w non. Men m tèlman sezi. M tèlman sezi. M mèt m di l, m di l non, tout sa m fè l, li pa fè l. Men, se, ou pa sonje yon jou, ou pa sonje jou nou te kanpe, lè nou te kanpe avan yè pase, nou te kanpe nou t ap pale an, lè ti dam nan te pase a? Anbyen, gèlè se li menm ki rele Julio ki al di Julio sa. Gèlè se li menm ki te wè nou. Sista. Freo. Kòman w ye cheri? M pa plen mal non e ou menm? Ah mwen la wi, sak pase menm? Kote w pral la? Lakay ou m ta prale wi. Ou petèt santi m ap santi men sa ki men pale avè m non. Oh ou konnen depi fwa dènyè m te pase kote w lan, m pa janm wè w, m pa janm tande w, jodi a fò m pase kote w lan pou m al mande w sa k pase. Ah konsènan de madam nan? Wi konsènan de madanm ou. Dou viza viza anpil wi man. E m pa kache di w cheri, m santi kòmsi bagay sa kòmanse pran lari, ou konprann? E m pa menm pale avèk misye menm, ou konprann? Depi lè, dènye lè m te wè avèk misye a, e rele l te rele m pou l te esplike m yon bagay, m pa t menm ret tande l menm. Akoz m te sitèlman t ap panse avè w, m pa t menm ret tande l menm. E m panse. M panse se pi gwo erè m te fè, m pa t ret tande misye. Yon moun, yon moun m konsidere kòm si dja e pa zanmi ankò, m konsidere l tankou frè m, pou l rele m pou l pale avè m, epi pou l fè mank de rega sa yo, m pa t ret tande l. Ou konprann? E m santi bagay sa pran lari, m pa santi m pa santi m alèz avèk bagay sa yo ankò. Menm mwen menm tou, menm mwen menm tou mwen etone paske m wè Julio, Julio gentan konnen bagay sa. Jan m di w li a tou, e pa lòt moun. ke se ti dam nou fè, nou te kanpe anba a, nou t ap pale a, e li menm ki gentan rele Julio ki al di l sa. Wi, e li menm ki rele l ki al di l sa, pa t gen lòt moun ki te wè lè nou t ap pale a. E, an palan de sa, de kisa Julio ta pral pale ansanm avè w? Bon, sa m pral di w la ou ka pa kontan, petèt ou kontan. E de sa Jules t ap rele m pou l te pale m nan, m te vire tande l, petèt se de madanm mwen Julio t ap pale lè l te rele m nan. Men jan m te di w lan, ou te sitèlman brile tèt mwen, m te sitèlman panse avè w, petèt se te madanm mwen k t ap pale avè m, m pa menm ret tande l menm, m just, depi l nonmen non madanm mwen an, m just tou ekate sou misye epi tou m ale menm. E jan m te di w lan menm, m panse se yon pi gwo erè m te fè, m pa t ret tande misye. Wè akòz de erè sa m fè a, m pa ret tande Julio a, gade kounye a, gade kouman bagay yo kòmanse konplike nan men m. Men avan yon senp ti soti m fè avè w, dja Julio gentan konn sa yo rele lizin. Hein? Èske ou pa menm panse avèk sa? Men èske ou pa menm konnen si moun ki te wè w lan, ki al rele Julio, ki al di l sa, ou pa menm konnen si moun nan pa rekonèt mwen tou? Julio, li ka di Julio e mwen menm, Julio ka poko di w anyen. Men li ka konn sa w konnen. Men si Julio ta rive konn sa menm, ou genlè pa menm panse sa. Ou pa wè vi m ka an danje? Pa vi m ka an danje, vi m an danje menm. Petèt Julio e bon patnè m li ye, Julio kòm se frè m Julio ye. Ou konprann? Bon, cheri, m pa kache di w, pandan sa, bon, wè kote nou ye la, nan lari nou ye la, sou yon plas nou ye la. Ou pa menm konn si Julio p ap veye w menm. Ou pa menm si l pa met moun veye w kèlkonk. E nan lari nou ye, ou pa konn kiyès ki ka wè nou la. M p ap ka rete non, m ap oblije ale. Mèsi ou rele m, ou di m sa. Sorry, m p ap ka rete ankò non, m ap oblije ale. A bebe, ou pa bezwen bay sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm ansanm avèk bagay sa. Se si Julio te konnen se avè w mwen te sòti, li t ap di m sa, paske li te gentan menm teke tèt mwen. Tèlman misye te fache, li teke tèt mwen, li pale di ansanm avè m. Si e te ou menm, si l te konnen e te ou menm, li t ap gentan di m sa. M pa kache di w se menm si sa cheri, m pa kache di w, m p ap ka rete nan lari avè w m prale, m p ap ka rete, m pa konn sa w ap fè ou menm, si w ap toujou ret chita la, petèt m pa vle yon moun ap pase la pou l wè m la avè w ankò, m ap oblije ale, m p ap ka rete sorry. Men ok. Lè demwazèl la vin lakay la, li di m li pa konn bagay sa wi. Ou menm ou kwè l? Oh, enben cheri, li sòti pou l manje m. Kòman l sòti pou l manje w la? Li prè pou l fè gèlè pou l ta fè nenpòt sèman ke l pa t anndan vre, li pa konn bagay sa ni fè nenpòt sèman. Sa vle di ke ou panse ke se mwen menm k ap ba w manti sou madanm ou? M pa di se ou k ap ban m manti sou li, ou konprann? M pa di se ou k ap ban m manti men. Jan ke l ap pale a, alò, se yon bagay tankou m pa ka fin konprann. Bon m wè l anndan ansanm avèk jenòm nan ap bwè, e jan m wè 2 moun sa yo ye la, m pa kwè yo sanble 2 zanmi. Antoulèka cheri, alò, m panse, si toutfwa manzè li menm ta sòti tankou pou l ta blo m, tankou pou l ta twonpe m, pou l ta gen yon lòt nèg sou mwen, alò m panse, E kou ta m panse m ap kenbe l kanmenm. Èske w konprann? Antouka freo mete moun sou ou tande. Fi sa ou panse ke si lap fè yon bagay ou panse ke li tap janm di w wi ke li te nan ba a ap bwè ansanm avèk jenòm nan? Ou panse ke li tap janm jan fi sa sanble li gen may. Manzè byen sanble rizyèz wi. Li pa tap di m sa kanmenm, li pa tap di m sa vre, men antoulèka cheri m panse, alò ou konnen m avè l lontan tou, m avè l lontan, alò m ap swiv pou m wè èske se vre manzè tankou sa ke ou di m nan, m panse kanmenm, si manzè, si man, antoulèka si manzè ap regle yon bagay mal m panse m ap kenbe l kanmenm. Antouka mete moun sou ou tande, mete gason sou ou pou kenbe fi sa, paske ou pa ka ansanm avèk yon moun pou depi tann dat ke m ansanm avèk fi sa, pou sa m konnen w fè pou manzè epi kounya e pou kounya l chwazi ap fè w de seri de bagay sa yo. E ou menm kòmsi w se yon bebe malgre tout yo wè l yo vin di w sa malgre tout sa moun ap di w ou rete w pa janm vle kwè. Mete moun sou w, mete gason sou w pou kenbe manzè. Oh oh. M ap jere sa, m ap jere sa, alò m ap mete may, ou konprann, m ap, antoulèka m ap jere tout bagay sa. Alò, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m jere tout bagay cheri. Alò, m panse e lakay ou ta prale, mwen m p ap ka renmen sòti m ap sòti, m panse n ap retounen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, antouka m swete tout bagay aranje. Non, m ap jere tout bagay sista, pa gen pwoblèm. Ebyen ok freo.